Lawouze toujou ap taye banda tout tan solèy poko leve. Se sa ti pwovèb kreyòl la di. Lame Dayiti ak lapolis anvayi baz 400 mawozo ak chen mechan. Lè m di w sa, yon kout filè fèt, yon gwo towo andedan baz chen mechan anba kòd san lapolis pa tire yon kout bal. Ou mèt rete la, m pral rakonte w. Men avan m ba ou detay, bandi 400 mawozo kidnape yon diplomat Repiblik Dominikèn e yo egzije yon total de 500 mil dola ameriken pou liberasyon l. Sa w tande a, divès inite espesyal kòmando an Repiblik Dominikèn nan elikoptè kou nan cha blende mobilize enstale yo nan 4 gran fwontyè ant Ayiti ak Repiblik Dominikèn, lòd sèlman yo ap tann, a mwen dakasan yo ap met siwo pou lanmò 100 jou. Frè e sè byeneme, m pral montre ou imaj wi, jan ti pwovèb kreyòl la di, mache chèche, pa janm dòmi san soupe. E se sou pawòl sa m ap di ou byenvini, pandan m ap envite ou rale chèz ou chita, Fouco zanmi enfo pa ou rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire e san mete. Bonjour bonswa tout moun kouman nou ye ankò yon lòt fwa map diw mèsi mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou mèsi paske w like mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a sa fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la pa ezite aktive klòch notifikasyon paw la pou w pa rate okenn videyo se zanmi pa w Fouco. Avan menm nou rantre nan detay, mwen pote yon nouvo devinèt pou nou. Ann pati krik krak, mwen kòmanse nan nannuit, mwen fini nan maten. Mwen kòmanse nan nannuit, mwen fini nan maten. Pa ezite, kite repons pa ou nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Gwo nouvèl, moun anm yo, byenvini! Se sou TAC 509 ou konekte. Nenpòt kote ou ye, depi w se Ayisyen, ou dwe konn tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Pa bliye abòne, kòmante, layike, pataje videyo a pou travay la kapab avanse. Zanmi pa w, Fouco. Medam, matmwazèl e mesye, enfòmasyon ki fenk tonbe, m sezi, m wont, m pè. Germine Joly alyas Yonyon, ebyen FBI vin chèche l. Yonyon ekstrade, l ale Ozetazini Damerik, jounen jodi a menm ki se 3 me 2022. Abò yon avyon FBI, sou demann otorite jidisyè peyi Lèzetazini, Yonyon ki te gen yon manda entènasyonal dèyè l m poko janm sezi konsa. Eyy! Letènèl papa. Ebyen, akizasyon se konplo, vyolasyon lalwa amerikèn, enpòtasyon dam de gè, anlèvman, sekestrasyon kont ranson, nou raple nou l te kidnape 17 ameriken nan jou pase yo. Mezanmi Letènèl papa! Yonyon ki se òganiz, Yonyon ki se chèf òganizasyon kriminèl baz 400 mawozo ki enplike nan divès krim ak divès asasina, vòl veyikil, li detui byen moun, li detui byen prive moun, li boule afè moun, ebyen lapolis li menm ap kontinye mare bandi mete nan depo epi pou FBI vin pran yo al jije nan peyi Lèzetazini. Frè e sè byeneme, eyy, bagay la di, bagay la di! Bon, kounya la, jan lanmò 100 jou ta bat bounda li, ebyen men kounya, Tonton Sam debake, hein, sòlda Tonton Sam debake, mare Yonyon tankou krab, jan nap gade imaj la la, Yonyon ale Ozetazini Damerik. Mezanmi, gad byen kote nèg la rive wi. Epi kounya la, Yonyon prale Ozetazini Damerik. Bon, Yonyon pral pale pase bòs Yonyon yo fòl bay yo. Mezanmi, sak pral pase nan peyi Dayiti? Pral gen zen! M poko janm sezi konsa. Hey! Oh! Gade. Nèg gra kou chat nan prizon an. Bagay la di, ou pap ka pale a lanmò 100 jou ankò. Adje lavi sa o. Frè e sè, FBI debake. Vin pran mesye Yonyon, yo ale. ansanm avèk mesye Yonyon. Humm! Bagay la di. Medam, madmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, lapolis nasyonal debake laplèn ak lame Dayiti. Jan nou tout konnen l yè, te gen yon gwo batay. Depi vè 5 è nan maten, divès gwoup gang ame nan divès machin debake nan plèn nan, bloke plizyè zòn, sa ki ta pral fè popilasyon an pral leve kite kay yo ap chèche yon kote pou yo abrite yo. Malerezman, divès gwoup moun, a chak kote yo rive pou yo soti, ebyen se avèk yon gwoup gang yo kwaze. E sèlman yè, m pa kache di w, plis pase 30 jenn fanm ak jenn gason mouri, tèt yo koupe nan tou de kan yo enstale yo. Ebyen frè e sè, lapolis debake laplèn, sa w tande a, tout bandi pral antre nan twou, yo pa fè pipi, yon kout bal pa chante. Donk, jan n ap gade ti videyo sa la, sa se premye videyo, lapolis k ap mache byen chèlbè, ondirè pa t gen anyen laplèn yè a. Èske nou konprann sitiyasyon an? Lapolis k ap mache byen chèlbè, frè e sè byeneme, pwente apre sa yo desann zam, yo ap avanse. Jan lapolis ap mache byen chèlbè a, sa fè m raple m lè m te piti, lè papa m voye m al rete nan jaden pitimi, pou m veye malfini, pou malfini pa manje pitimi an. Lè m rive m fè 3 minit anba jaden pitimi an, apre sa m dekoupe m al soti yon lòt kote, m ale nan kouri bekann. Ale nan kous bekann kite pitimi epi sa w tande a, m sèlman fin deplase, epi malfini vide rrr manje pitimi. Ebyen se lapolis sa. Nan jou pase yo, lapolis debake, tout bandi vole. Lapolis soti pou 1 pou 2 bandi yo ateri epi gade yè yo fè plis dega toujou. Ya, yo fè plis dega, pil tèt koupe, n ap gade videyo, n ap gade foto, bagay yo konplike frè e sè byeneme. Donk, jodi a ankò, lapolis debake, yo fè ti lè 100 pa, mache nan ri yo, gade, epi sa w tande a, yo pral lakay yo, osi senp ke sa. Donk, frè e sè byeneme, nan dezyèm videyo sa, jan n ap gade lapolis, oh my gosh, lapolis ki pwente, lapolis k ap gade nan chanm otèl yo, si bandi yo pa kache la, oh my gosh, se enteresan. N ap gade bèl kabann ki genyen anndan an, lapolis ap gade si bandi yo pa kache anba kabann, si yo pa rete nan otèl yo, èske bandi yo ap pran plezi yo, etsetera. Gad kote lapolis ap chèche bandi yo. Donk, jan lapolis ap mache de pòt an pòt ap ouvri, ondirè lè w te soti, epi ou konnen manman w t ap grate yon po bèf. Yes! Yon po bèf pou fè kòlòch pou met anba mayi pile. Ebyen kisa ki pral pase, lè w vini kòm yo konnen w pa t la, ou pase sou pwent pye w kote salon an ye a si tout fwa papa w oubyen manman w timoun piti yo ta chita ap jwe nan salon an pou pase tou dousman pou w al nan kizin nan pou w al vòlè vyann. A, fò w gen talan pou w vòlè vyann sou dife. Sitou dife bwa. Fò w gen talan pou vòlè vyann. Lè w rive nan kizin nan, pa bliye. Chalè dife ap frape w, pase dife a limen tou wouj anba bonm nan. Tout kote ap bay lafimen. Epi ou menm lè konsa, ou pral dekouvri bonm sa a, ou oblije gon gwo twal. E gen de kouvèti chodyè ki pa gen manch, e la bagay la di. A vle di yo just plake l sou tèt li. Sitiyasyon pi konplike nan mon lè konsa. Fò chèche yon kiyè, yon fouchèt oubyen yon gwo kiyè bwa pou teke kouvèti a antre pou l vire e pou pou gen tan kenbe l avèk twal ki nan moun nan. Pa bliye vapè dife ap flanbo. E pou hap! Pou leve kouvèti a. Lè w fin leve kouvèti a, w mete l bò wòch dife a tou dousman. Hap! Hum gade la polis byen jan lap mache a, si w pa wè l sanble a timoun ki pral vòlè vyann sou dife. Epi, lè w fin depoze l, pa! Epi sa w tande a, menm kiyè bwa sa k te nan men w, nou foure l anba. Foure w foure l anba epi w rale yon moso po. Lè w rale moso po, w pa gen tan pou chache asyèt pou mete l non. Pase si w al nan mennaj, w ap tande gon moun ki nan kizin nan. Ou just rale moso po a, ou depoze l sou wòch dife k tou nan kizin nan. Eh! Ou tou depoze l sou wòch. wòch dife ki nan kizin nan. Men kounye a la, se kouvri chodyè a ki pa fasil. Kouvri chodyè a pa fasil ditou, sitou lè kouvèti a pa gen manch, chonje m te di nou sa. Lè konsa kisa w fè? Ou pran menm twal la ou kenbe, ou pran menm kiyè bwa sa, ou mete l nan chodyè a, ou panche l on bò, epi lè w depoze kouvèti a, kounye a l vin nan mitan, epi kounye a la ou fon panche l. Panche w panche l la, ou kite l 3 ka, hein, ou gon jan ou peze l epi ou pa ka rete ap gade kouvèti a non paske vapè a ap bat figi w, bagay la pa fasil ditou non frè e sè. Epi, sa w fè, ou rale kiyè bwa a monte, pandan ou tou ap peze kouvèti a desann. 1, 2, hap ou retire l epi ou desann li. Ou fin desann li an, pa bliye ou pa ka pran asyèt anndan kizin nan pou vire dèyè kizin nan nan lakou pou al manje vyann nan. Pase si yo vini yo ap chèche yo ka jwenn yon asyèt ki manke. Kounye a la, fò w degaje ou pou rale sa k te sou ou. Tande byen wi. Pou fè manch lan konsa. Pou fè manch lan konsa. Lè w fin fè manch lan konsa epi pou rale po a, ou konnen po a cho, pou mete l ladan epi pou ou kouri. Kouri ou kouri kounya, kisa ki pral pase lè w rive anba bannann nan? Fò tou dousman ou chire, pase pa bliye l nan nwit. Gran, zòrèy granmoun sansib anpil, nenpòt grèk ki fèt, yo ap mande kiyès ki anba lakou a. Donk, lè konsa ou menm, gade non, 1, 2, 1, 2, ou chire yon fèy bannann, epi pou mete, pou mete moso po bèf la sou li. Pou w soufle l pou l pran van, epi pou manje. Lè w fin manje l kounya, ou pa pase nan salon devan non pou yo pa pran sant grès la sou. Depi nan wout ou kòmanse retire rad epi w kòmanse fè yon ti chante pou fè konnen w ap vini. Ou pa pase pa dèyè non, w al rekòmanse devan ankò. Epi w ap fè yon ti chante w ap vini. Lè konsa, granmoun yo gen pou yo di w, talè w menm, sa w genyen ou eskandalèz konsa? Sa vle di depi w ap vini fò tout moun konnen w ap vini. Epoutan granmoun nan pa konnen sa w sot fè nan kizin nan non. Ebyen se operasyon lapolis la sa k ap mache tou dousman, ouvè pòt tankou lè timoun pral vòlè vyann sou dife. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen la a, apre travay sa lapolis fin fè, gade nan chanm otèl yo, mache nan katye a, epi vwala, kounye a lapolis ap repoze l. Gade videyo ansanm avè m. Odem. Lapolis ap repoze l, lapolis fatige. Lapolis fin mennen operasyon. Lapolis vrèman, vrèman tired. An, se pa kòmsa on di an anglè. Kat frè se sèm kon volim anglè sou mwen sè dènye tan. An, it's fair wi. An kite sa, an kite. An kite sa la. Ebyen, se lapolis sa, lapolis ap repoze l frè se sè. Oh my gosh, se enteresan. Lapolis ap repoze l, lapolis fatige. On dirè se lè parese al vann jounen, epi tanzantan k ap mande lè. Frè e sè, lè nèg parese al vann jounen, o o! Ou gen pou w fin peye l epi tè a pa sekle non. Gon jan l sekle, li frape wou a devan zèb k anba pye l la l pa janm koupe l non. Li rale tè l kouvri l wi. Ah li rale t sal sekle al kouvri zèb la. Lè w pral plante, se gade w gade nan yon semèn, ou fin sekle yon tè, tè a plen zèb ankò. Kounye a fò w al resakle tè a ankò. Nèg konsa, tanzantan fò l al pipi, tanzantan fò l al poupou, e konsa l vann jounen nèg parese. Lapolis fè 3 pa, an, li fouye kèk chanm kay, epi sa w tande a lapolis fatige, l ap repoze, frè e sè byeneme, epi pou l antre lakay. Vwala! Hum! Epi nan dènye videyo sa a, enben se lapolis ki fin travay, ki fatige, epi k ap pran wout la pou yo rantre lakay. Epi sou paj lapolis la, kisa ki di? Lapolis nasyonal p ap rete bra kwaze fas ak afwontman gwoup ame chen mechan ak 400 mawozo depi divès jou. Diferan inite deplwaye nan divès zòn nan Kwadèboukè, Kwadèmisyon, But Bwaye pou lapè kapab retounen. Felisitasyon mesye! Frantz Elbé, pou kouraj ou. Medam, matmwazèl e mesye, bagay yo pa rete la, jan w ap gade imaj sa a, jenn gason sa rele Augustin Frantz. Li genyen sèlman 33 lane. Li gon ti non jwèt ki rele Papouch. Misye se gwo demachè nan baz chen mechan. Ebyen, yè lendi 2 me a, lapolis nan Ench, nan dezyèm seksyon kominal Mamon, lokalite Sapatè, ebyen, se la misye konn al abitye benyen, mete pwen sou li, al kay gangan. Nou konprann bagay yo, nous sommes des Haïtiens. Ebyen, misye abiye li nòmalman tankou yon bon sitwayen, yon bout pantalon sou li, pandan l ap fè lè 100 pa monte desann nan vil la, o o, lapolis pral mare l tankou krab. Ebyen, ki sa k fè lapolis mare l, ki endis yo wè sou li, li pa gen zam sou li. Ebyen, lè lapolis voye je l li gade bò pye misye, ou konnen bandi yo de nos jours yo ap douko anpil, ou wè sa m di w la yo ap transfòme. Misye gen yon tatou bò pye l ki make chen mechan. Misye ki soti nan zòn Kazo, ki gen tatou sa bò pye l, lapolis tou fè bap piyanp sou li, mete l anba kòd, e misye se yon residivis. Li te nan prizon deja, ou pa devine ou pou kisa, pou asasina, tantativ asasina, brakaj, asosyasyon malfektè. E se lè prizon sivil Kwadèboukè a te kase a, se lè sa a li te sove. E nan menm jounen sa a, lapolis kontinye frape toujou, li arive mete anba kòd Jean Wadson ak Sainvil nan lokalite Wana, nan komin Petyonvil. Medam, matmwazèl e mesye, ensolit nou pou jounen jodi a, jan n ap gade videyo sa, ebyen, sa se lè kèk nèg Okap tande yo wonfle Mèt Andre Michel. Men kòman, ebyen, anbyans lan te ye nan youn nan pi gwo bar nan depatman Nò a. Mwen envite ou swiv ansanm avè m. Oh my gosh, oh my goodness. Se premye nèg ki pran baton nan la repiblik wi. Tout peyi a kontan. Oh mezanmi. Oh mezanmi. Non. Kounya la frè se sè byen eme. Kèt pa gen repo pou mechan yo vre non. Jan l di nan Esayi. Non, pa gen repo pou mechan yo. Andre Michel pa ka desann anba. Men kounya l pa ka mont anlè, li rete nan mitan. Oh my God! Jòj chache, Jòj twouve. Ebyen, enfòmasyon ki fenk tonbe se ke kriminèl yo pran peyi a. Oh wi! Kriminèl yo pran peyi a. Ou raple ou, nan jou pase yo, avan menm asasina prezidan Jovenel Moïse, te gon ekip jèn byen fòme. Prezidan Jovenel te nome nan tèt diplomasi peyi Dayiti. Nan divès peyi. Ebyen, Ariel, premye minis, voye ale tout diplomat sa yo. Dènyeman la a, Claude Joseph fon sòti tèt chaje, e chak fwa Claude Joseph ouvè bouch li, li pa fè, li pa fè okenn rabè pou Doktè Ariel Henry ki patisipe nan touye prezidan Jovenel Moïse. Ebyen se rezon sa tou ki fè premye minis lan fè kòlè, fè divès jou l ap mal dòmi, ebyen depi se moun ansyen minis afè etranje a te nome, li voye tout ale. Humm! Frè e sè byeneme nou kapab konprann, gouvènman an son gouvènman asasen. E mwen menm sa k fèt la m byen kontan l. Oh m kontan monchè. Donk asasen yo, yo ap kontwole tout bagay nan peyi a. E Ariel Henry ap fè tout sa l kapab pandan yon bon bout tan pou l rete premye minis, pou l pa janm al reponn kesyon lajistis. Pou l eksplike nou ki sa l t ap di a Badio nan maten 7 apre prezidan te fin asasine. Oh yes. Donk, Sa montre, depi w se moun ki pa konn touye moun ki pa gen gwoup gang andedan peyi a, depi w se moun ki pa patisipe nan asasina, ou p ap ka kole kot Ariel. Depi w se moun ou pa gen men w tranpe nan san deja, ou p ap ka kole ansanm avèk nèg sa yo, yo ap mete w deyò. Humm! Asasen yo pran peyi a. Donk frè e sè byeneme, nèg yo tèlman kriminèl, moun ap mouri laplèn pa pil e pa pakèt. Ariel bèbè, li pa pale, humm, li dòmi byen, li manje byen ak tout kadav sa yo ki anba nen l. Kè yo di pase wòch, yo pa sousye de anyen. Gad sa k pase nan peyi Salvadò. Humm. Prezidan an dekrete eta dirjans. Nan mwens ke yon mwa, 17 mil bandi anba kòd. Ki diferan ak Ayiti. Gang yo se pou senatè, se pou depite, se pou gouvènman, se pou majistra, se pou sektè prive. Vwala. Donk, e dèfwa lè lapolis pral fè operasyon, m konn menm ap poze tèt mwen kesyon. E dèfwa, lè lapolis pral fè operasyon, m di tèt mwen, sanble nèg yo gentan rele bandi yo, di yo konsa, Yow, lapolis ap vini ou konnen, fò yo fè 2 kout bal kanmenm pou fè konnen ke nou la, e chèf nou e otorite ni rale pye nou wi. Epi rapidman tout bandi rantre nan kal, lapolis vini l pase nan ri yo l pa wè anyen l fouye chanm otèl yo, an, epi li lage pye l. Lapolis kite zòn nan pou 1 pou 2, epi yo anvayi. Donk frè e sè byeneme, pandan lapolis ap fouye chanm kay, l ap fouye otèl, y ap bouche tou nan wout, ann gade videyo sa a ansanm avè m. Chen an, chen an, y ap ba w zo. Premye chen m wè t wè zo t pa ka souse li. Premye chen m wè t wè zo t pa ka souse li chen an. Kilè chat li ye vyann li manje? Kilè vyann ou manje chen an ou pa manje zo. Premye chen m wè t wè zo t pa ka souse li. Men materyèl ou wi, vire materyèl la pou chen an wè l. Chen an men bagay ou, men bagay ou nou pa bezwen kò. Nou pran kò a nou chifonnen l, nou chifonnen l, vin met chaje a pou yo. Nou kite l atè a. Men bagay ou chen an. Ou konn nan men kiyès sa te ye chen an? Nan men men ni men chaje a. Ou konn nan men kiyès sa te ye? Epi tou gat lakay ou chen an. Yeah. Gat lakay ou. Gade! Gat lakay ou. N ap chifonnen w. Yeah, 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 yeah. Talè, talè. N ap chifonnen w chen an. Men li men lakay ou. Epi tou pou byen kwè kote nou ye a la, m pral moutre w kote nou ye a la. Bon ponp lan, bon ponp lan. Nou gentan rantre anndan lakay ou, nou chifonnen w wè. M pral moutre w pon an chen an. Sa e nan tele w ap gad sa chen an kounya. W ap wè sa nan tele. Premye chen m wè t wè zo t pa ka souse l men pon lan. Nan tele w ap wè sa. Nou pral fè jenèf sa kafou. Kafou pou jenèf al bat kò l la. Gad kote nou ye la chen an. W ap fè kaka. Men kay ou chen an. Sa e kay ou tande granmoun. Jenèf pa twò pre nou. Jenèf twò pre laplèn nan. Nou pral fè l fè kwadèmisyon. Epi tou nou pral Lasalin pou ou tou wi. Poze w wi. Nèg Lasalin yo n ap vini wi. Poze w wi. Ou konnen m pa konn pale rans. M ap vin sou ou. Sa e lakay ou cheri. Chifonnen m ap chifonnen w. Ban m moutre w materyèl ou ankò. Sa w te renmen an. Men sa w te renmen an. Ou pa ta chache la lanvi mò met lanvi. Pase kaka sou l. M pral chifonnen w la. E n gentan baw mò avè l ankò wi. Mò a m pral pran mò a moutre w chen talè. Nou kapab konprann? Pandan lapolis ap fouye chanm otèl, l ap pran poz, epi men bandi yo enstale yo apre pon kwadèmisyon ap voye mesaj pou lòt. Men se kwa listwa frè e sè byeneme? Se kwa listwa? Epi sou paj lapolis la nou di m divès inite deplwaye nan divès zòn pou fè lapè retounen nan zòn nan tandiske bandi sa enstale zam ni nan lari a l ap bay lòt cho. Non frè e sè, adje lavi sa o, kote gen kou pa gen chenn vre. Humm. Frè e sè byeneme apre sa k fin pase mèt Andre Michel, prezidan ti masena Joseph Lambert, ka l grav anpil pandan dènye moman, ebyen, li kondane sa ki fèt la. Humm. Ann tande deklarasyon l non. Konsa nou va konprann nan ki nivo nèg sa yo kriminèl nan peyi Dayiti. Ki fèt sou Mèt. André Michel nan nwit 30 avril pou rive premye me 2021, 2022 a. Atak sa yo pa gen plas yo nan sosyete a, li inakseptab e se revòltan pou moun nan diskisyon avèk yon lòt moun paske w pa dakò avèk li epi pou w ap leve men w sou li, pou w ap frape li, pou w ap ba l kou. Sa se yon zak babari, li revòltan. Kondane sa ki fèt la. Tande byen wi. Nou raple nou dosye rasis sistemik sa a, Jovenel Moïse t ap batay kont li, e se menm André Michel sa ki t anba vant ti boujwa. Non, se pa, ou kwè se ti milat yo k bat li, non, sa se paran ki bat yon timoun. A e André Michel se timoun li. Men, raple nou tou, lè André Michel te kanpe l di l ap fout prezidan yon souflèt, l ap menase l, kisa Lanbè te di nan dènye moman sa a? Lè l te fin tande deklarasyon sa André Michel te di. André Michel te fè. Ou kwè se koze nan peyi Dayiti? Ou kwè se koze nan peyi Dayiti? Men dirijan yo wi. Sa vle di, lè bagay la ale nan, sa vle di, lè dezòd la ale nan sans yo, yo tout fè silans. E menm si w wè l ap di w li kondane, l pa kontan, manti! E lakay li pou ta ye pou wè jan l fete, jan l kontan. Li pa ka di l, e se ipokrit sa m rayi ansanm ak yo. Chay sot sou tèt, li tonbe sou zepòl. Jounal dominiken El Dia konfime divès sòlda nan elikoptè ak avyon siveyans gentan byen pozisyone yo pou kontwole espas ayeryèn ak terès nan 4 prensipal fwontyè Ayiti ak Repiblik Dominikèn. Medam, matmwazèl e mesye, gang 400 mawozo kidnape atache agrikòl ak komès anbasad Repiblik Dominikèn nan peyi Dayiti, Carlos Tatis. Yè lendi 2 me a, gouvènman Repiblik Dominikèn nan voye divès kòmanndo twoup spesyal sou fwontyè a aprè baz 400 mawozo, sou kouvèti enpinite jeneral, anlve ebyen diplomat Repiblik Dominikèn e yo egzije yon total de 500 000 dola pou liberasyon l. Zen an pa fini la, lame nasyonal Repiblik Dominikèn mobilize divès santèn sòlda nan Dahabong, divès kòmanndo spesyal nan Jimani ak Pèdenal, san bliye lòt fwontyè a, veyikil daso blende V150 RN Tankers ak divès lòt gwo materyèl lou. Raple nou nan jou pase yo, baz 400 Mawozo te kidnape 17 misyonè ameriken e yo te egzije yon total de 17 milyon de dola. E misyonè sa yo libere lajan bay jiskaprezan nou poko konnen ki montan. Ebyen, Frè e sè byeneme, daprè yon sous ke n kapab fè konfyans, divès moun nan sèvis ransèyeman Repiblik Dominikèn konfime yo ap pale, yo rantre an kontak deja ak gouvèneman ayisyen an k ap pran divès dispozisyon pou wè kòman yo te kapab libere diplomat la. Zen an konplike nan la repiblik frè e sè, men yonyon ale Ozetazini Damerik! Ebyen frè e sè byeneme toujou nan sa ki konsène kidnapin nan peyi Dayiti, yè 2 me a bandi a zam kidnape pastè Alcero Macature, pdg antrepriz Alma. Bandi yo ki te sou moto, antreprenè a ki te chita sou yon chèz nan yon kawach pandan l ap lave machin li, se konsa nèg sou moto debake, yo kidnape l e yo tou ale ansanm avèk machin nan. E bandi ame yo egzije yon total de 500 000 dola pou liberasyon pastè a. Pastè Macature ki soufri maladi sik ak ipètansyon ki dwe swiv medsen li strikteman. Malerezman, bandi kidnape l nan moman an, ebyen fanmi l poko konnen nan ki eta sante l te ye. E medam, matmwazèl e mesye, jis avan nou kontinye nan detay yo, ebyen, gon pwen fòk nou touche. Nan jou pase yo nou raple nou, gon nouvèl, on van k ap plede frape nou, prizon pral kase, ebyen, yo ap bat yonyon, yo bezwen touye yonyon nan prizon an, lanmò 100 jou fè gwo deklarasyon, otorite rele l etsetera. Ebyen frè e sè byeneme men sa ki lakoz batay ki pete nan plenn nan. E nan jou pase yo nou kapab wè kòman Lèzetazini, Kanada ak Lafrans ap cancel viza yon seri de gwo fonksyonè nan peyi Dayiti. Sa ki pat genyen yo pa ba yo, sa ki te genyen yo ap cancel yo. Hee! Pral. Pral gen zen nan la repiblik. E mwen menm son ti mamit mayi m ap achte, m ap griye l kroup kroup chak zen m bay pou m pran de twa grenn mayi avèk on vè dlo. Ebyen frè e sè byeneme, men sa ki lakoz batay ou wè k nan plèn nan. Sa k ap pase nan plèn nan son batay politik e nou kapab wè depi lè batay sa eklate, premye minis Ariel Henry rete mwèt li pa di anyen. Pral gen zen. E jan w wè bagay la ye la, s on konplo yo ta fè, yo t ap touye yon yon nan penitansye vre wi. Paske yo deja konnen FBI ap vin pran l. Yo konnen FBI ap vin pran l. Donk yo t ap fè yon jan pou touye l. E kote l ale la a, li pral di koze, li pral pale koze. Eyy kokoriko pral gen zen. Pral gen zen. Pral gen zen. Non pral gen zen frè e sè. Eyy papi chante pou nou non. Sa mesye yo tap chèche ou pa jwenn li. Lage mizik la. Sa n t ap chache a nou jwenn li. Woy. Sa n t ap chache a nou jwenn li. Nou fout jwenn li. Pèp la rele ba yo bannann. Ba yo bannann. Men pa w kale kò la ba yo bannann. Yes! Sa nèg yo tap chèche nan mouda dyab la, yo jwenn li. Donk, yonyon kap voye achte pil gwo zam de gè debake nan peyi Dayiti. Kiyès ki fè yo pase rive nan baz 400 mawozo? Pral gen koze. E raple nou frè e sè byeneme, lè yo te kidnape 17 misyonè yo, Litz Quitel, minis kolektivite teritoryal, deklare kote misyonè yo ye a, yo nan kay ki sekirize. Ki, Litz Quitel gen eksplikasyon pou y bay Lèzetazini Damerik, kòman yo kidnape yon ekip moun ou di yo an sekirite, men sè kwa listwa? Pral gen koze nan la repiblik kyèt mesye. Gade zen kriminèl yo fè Jovenel pèdi. Oh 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 men yon yon al ozetazini wi mezanmi. Nou raple nou nan jou pase yo Eliante Tinus ki te anba kòd yo te jwenn mesaj sou telefòn li yo ap sezi wè 400 mawozo rive Miami. Ebyen men chèf la pran avyon wi. 100 paspò 100 viza wi. Yon yon pati wi. Se kounya politisyen pral. Oh Bondye papa. Delivre Ayiti non Jezi. Se kounya politisyen pral gen pwoblèm wi. Aton loreto wè gon seri nan yo yo pa vle ba yo viza. Yo ap cancel viza yo. Ou dwe panse bagay la piti l pa piti non. Majorite nan yo afilye ak gang e nou konn sa wi. Nou raple nou 2018, 2019 sa mesye sa yo fè nan peyi Dayiti pou jete Jovenel. Yo mache vide zam. E yon yon an son gran ou wè l nan prizon an gade nou chèn lò ap vin jwenn ni e rad sou li bagay orijinal. Gade nou nèg ap bwè nan prizon l ap achte machin bay polisye. Non frè e sè byeneme, ala zen k pral gen nan la repiblik, ala zen k pral gen nan ayy pitye senyè non frè e sè, lè m rive nan syèl la m gen zen pou m ba li, pou m bay Jezi. Non, lè m rive nan syèl la mwen menm pou m pa ta bay Jezi zen. Jezi pral jwenn zen nan men m. Non, men m ap mande èske m ap ka rete tann. Retou de Jezi si m pap fon kout pye pou m al rakonte, pou m di Jezi ebyen gade men yon yon ale ozetazini 100 viza, 100 paspò, epi gon seri de politisyen kap fè jako pye rèt, men 40 la ak paspò ofisyèl, paspò diplomatik soti nan anbasad amerikèn, yo di yo non, kèl imilyasyon, kèl desepsyon. Yon paspò diplomatik pa vo anyen. Yon paspò ofisyèl sa pa di ameriken anyen. A se nèg yo gen tou nan manch. Yo ap kreye gwoup gang, yo ap vide zam. Batay ou wè k pete laplèn nan, sa k ap pase jounen jodi a, gen men kache dèyè l tande. Se pa batay pou teritwa li ye tande. Humm sa w wè kap fèt la la a se pou retire fokis paske jan bagay la ye la nèg yo gentan konnen ameriken ap vin pran yon yon yo ap batay pou wè kòman yo te kapab pete yon lòbèy andedan prizon an l mouri epi sa w tande a bagay la tou rete la yo pa avili. E raple nou nan jou pase yo lè Anèl Joseph deside pale pou di men ki kote l konn jwenn lajan. Men kiyès ki konn ba li zam? E raple nou nan premye odisyon l, li te di klè, lajan l genyen ak zam li genyen, se bagay li pa ka kontwole. Ebyen, lè pwosè pral fèt, kisa w k pase? Nèg yo kreye yon mwayen, yo kase prizon, jiskaske yo touye Anèl. Epi jounen jodi a, yo di w Gracia blanchi, Gracia blanc plus blanc que neige. Ki lave nan le sang de la justice d'Haïti. Ha, jij la clean li, epi sa w tande a senatè de la République, nou nan gang, nou nan tout sa k pa bon. Senatè de la République, ou nan kidnapin, epi w ap monte avyon tchatcha ou pral kay blan, c'est quoi l'histoire? Frè e sè byeneme, bagay la konplike, pral gen koze nan la République nan jou k ap vini yo la. Antouka, mete zòrèy ou alekout, toujou rete konekte, puiske bagay yo p ap piti ditou. Byenvini nan Ayiti, la République des coquins, e se sèl vòlè yo k ap rete. Medam, matmwazèl e mesye, a chak fwa m sonje lanmò Jovenel Moïse, istwa sa monte nan tèt mwen. Istwa François Makandal di nèg mawon. Wi, Makandal François, nou tout konnen sou non nèg mawon. Men, Makandal ki se prekisè, ebyen, revolisyon peyi Dayiti. Kòman Makandal fè vin gen non nèg mawon sa a? Bon m eksplike w. Makandal se nèg ki te aktif anpil nan le mawonaj. Se li k vini ansanm avèk mouvman sa a e li te nan tèt divès gwoup. Kòman Makandal kòmanse mouvman sa? Makandal ateri sou tè Sendomeng e se vòlè blan franse te vòlè l vini ansanm ak li. Rive l rive pa bò isit, li pral esklav nan yon pwopriyete ki rele Mezi ki twouve l nan komin Lenbe. Makandal se te nèg ki pa t jwe sou manchèt li ditou. Misye te konn koupe kann epi moulen kann. Yon jou, pandan l ap moulen kann, malerezman, yon ponyèt li moulen tou. Kòm li gon sèl bra, Makandal pral vin yon esklav domestik, yon esklav lakou. Makandal pral responsab pou l bay bèt manje. Makandal gen yon sèl bra, men li te toujou kontinye travay. Li te konekte anpil ak dye nwa yo. Se sa k fè, lè w wè timoun yo piti, aprann yo. Montre yo ki kote zansèt yo soti pou rive la. Rakonte yo istwa yo. Di yo laverite. Paske nan lavi, ou pa konn ki kote yo pral tonbe. Ebyen, Makandal ki te kwè nan dye nwa yo, gen anpil bagay li pral fè. Li leve nan maten, plezi l se obsève nati a. Men, an palan de dye nwa, bon m eksplike nou yon bagay. Gen divès dye nan mond lan. Men, malgre tout dye sa yo ki genyen nan mond lan, gon sèl Satan. E Satan, w ap wè Satan toujou nwa. Men se kwa listwa? Satan nwa. Epi tout lòt dye yo blan. Malgre tout dye ou wè genyen wi, Satan, gon sèl Satan, epi Satan nwa. Nou kapab wè ki kote kolonizasyon an li rive. Kòm Makandal te kwè nan dye nwa yo, se youn nan rezon ki fè l pral obsève lanati, li pral dekouvri anpil anpil plant ki diferan parapò ak sa ki nan peyi l kote l te sòti, men ki trè efikas. Ebyen yon jou pandan Makandal leve nan maten, li fin mare bèt, pandan l ap fè lè sanpa nan jaden an, li pral tonbe sou yon djondjon. Tonbe l tonbe sou djondjon sa a, li pral pran l. Chen mèt la, li pral ba li l manje. Nan mwens ke 2 minit. O o! Chen an bay flèm tankou bèf ki pran nan kòd nan falèz. Chen mouri. Makandal di, oke toutou, sa w tande a? Se ak djondjon sa a li pral sèvi pou l fè pwazon pou l touye blan franse k ap maltrete frè l ak sè l. Malgre li te yon esklav domestik, li te gen yon sèl ponyèt, men a chak fwa li gade frè l ak sè l k ap pase mizè, sa te manje l jouk nan zo. Te gen yon jenn ti esklav domestik, yon ti negès, pil cheve krepi, byen anfòm, tete doubout, byen nice. Ebyen, Makandal kòmanse rapwoche bò kote ti negès la, pale ansanm ak li. Ebyen, divès pwopriyetè ki te la vin jalou de Makandal, pase yo gen zye sou ti negès la, lè li fin boujonnen nèt pou yo fè kèk pitit ansanm avè l, pase li cute. Ebyen, se sa Makandal ta pral sèvi kòm pretèks pou l kouri kite kay mèt la, li pran raje pou li, li mawon. Mawon Makandal mawon, li fè 18 lane anba raje. Pandan ane sa yo, Makandal te genyen plan. Li konnen plant yo, li konn pwopriyetè yo, ebyen misye fè pwazon, li touye pa pil e pa pakèt divès kolon blan. Nan lannwit li te òganize divès reyinyon, yo planifye divès entèvansyon kont blan yo, yo boule plantasyon, yo touye pwopriyetè yo. Makandal ta pwoklame kanpay de lekstremite paske li te vle gen yon anpi nwa ki lib. Ebyen, malgre tout efò sa yo Makandal t ap fè, malerezman, youn nan nèg mawon yo ta pral trayi l e sa ta pral koute l lavi l. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, kolon blan yo pral depoze lapat sou Makandal. Yo tòtire li pandan plizyè jou, bat li pou l bay tout rès nèg k ansanm avè l nad marinad. Yo tòtire l pou l esplike kòman li fè resèt pwazon pou l touye kolon yo nad marinad. Jiskaske yo tiye Makandal 20 janvye 1758 sou yon plas piblik nan Kap Franse alepòk. Ebyen 46 lane apre, Ayiti pral premye repiblik nwa ki lib nan mond lan. E se Makandal ki se prekisè revolisyon ayisyèn nan. Donk, nou kapab konprann, malgre efò nèg la ap fè pou l sove yon bann lòt ki nan soufrans, ki nan mizè, Se youn bò kote l ki trayi l, ki livre l. De mèm, lagè sivil se li ki te responsab sekirite prezidan. Dimitri Herard se yon gwo chèf ankò nan palè nasyonal. Hum! Jounen jodi a kiyès k ap brè prizon ki patisipe nan touye prezidan se moun sa yo. Menm si w ap fè byen, menm si w ap ede yon lòt soti nan sitiyasyon, m pa di ou pa fè konfyans non, Men pridan, paske moun k ap livre ou la, moun k ap trayi ou la, se pa yon ènmi non, s on bon zanmi, s on fanmi. Medam, matmwazèl e mesye, byenvini nan Ayiti peyi espesyal, yes. Ayiti s on ti peyi ki trè trè espesyal. Jan n ap gade ti videyo sa, se vwazen Pòl, nèg Jeremi, vwazen Pòl ki gen madanm ni, Chak swa janbe madanm ni fè madanm ni dòmi, epi al kouche a madan vwazen. Gon jou vwazen an bare l sou lizyè a, n ap gade ti videyo a. Vwazen an bare l sou lizyè a, epi l di sa w sot fè lakay mwen la. Li pa okipe vwazen an l antre lakay li. Nan demen maten, vwazen an vin kote l l ap pale avè l, ebyen, vwazen Pòl bwè tè simityè, se pa t li menm vwazen an te wè. Epi l plede l di madanm ni li pa konn twonpe l. Jan ti pwovèb kreyòl la di nan chimen rat renmen, se la yo senyen l, sa ki pral pase. Vwazen Pòl leve l al nan madanm moun yo nan demen maten, men kòman l debake lakay li, epi depi lè l rive, li kòmanse joure madanm ni. Men bouch vwazen Pòl. M pa konn sa k pase, si se bat yo bat vwazen an nan po bouch, m pa konnen. Men bouch vwazen pa l, men kòman l prezante devan madanm li, tandiske madanm nan di l kouche menm kote ak Paul yè swa, epi sa vrèman fè l tris lè l gade l wè se konsa Paul debake lakay. Priye pou vwazen Paul wi, pase bouch la gen lè ap lage cha. M pa konn si se ti bèf y al fè pou madanm moun yo, men rezilta. Antouka, medam, matmwazèl e mesye, jan m toujou renmen di l, Ayiti diktati se la pèl dè zanti, Ayiti demokrasi se la repiblik dè koken, sèl vòlè yo k ap rete ki vivra vera, ki moura kakara. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjour bonswa tout moun nou pam se fouco e nap kwaze nan lòt video au revoir à la prochaine bisous bisous one love. M ranmase pakèt mwen, kòz abitan pa mize lavil. M prale, men m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou bonswa tout moun, n ap kwaze nan w lòt videyo. Orevwa.